Salut tout moun! Se Kira, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi an se yon ti vlog. Kòm nou ka wè nan tit lan guys, e kòm mwen te avèti nou deja, mwen te gen pou m al pase weekend New York City ansanm avèk Naïma pou fèt li, e se videyo sa nou pral gade la, ok? Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen gen lanmou Kira pou nou, e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke w pral gade a se rezon ki fè w vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, jan m di nou an videyo jodi an se yon ti vlog guys. Si w ap swiv mwen sou Instagram, ou deja konnen ke mwen te New York City pou fèt Naïma weekend sa ki sot pase a, vandredi, samdi, dimanch. Aktyèlman la, mwen retounen Florida, mwen lakay mwen kòm nou ka wè. Mwen gen pou m montre nou tout sa k te pase pou weekend nan, pou fèt Naïma nan New York City, ok guys? So, lè mwen ta prale a, te gen anpil kouri monte, kouri desann. Se mwen menm, Naïma, zanmi Naïma ki se Nika, ki te ale ansanm. Naïma te vle pou zanmi li te la pou l te ka vrèman enjoy li avèk zanmi li, paske mwen te gen pou m rankontre avèk, ekri l nan kòmantè a si w deja konnen. Si w ap swiv mwen sou Instagram, ou deja konnen avèk kiyès mwen te rankontre lè m te New York City an. So, ekri l nan kòmantè la, sa k poko konnen yo. Si w bezwen konnen davans tout sa m ap regle avan mwen lage l sou YouTube, swiv mwen sou Instagram ki se Kira André, Facebook Kira André, Snapchat Kira André, TikTok Kira André. Ok guys, pou nou ka toujou branche avan m lage yon videyo sou YouTube, n ap gentan wè preview kisa k gen pou pase sou Instagram mwen an, ok? Al follow mwen. Epi follow pitit mwen ki se Naïma Kira. Ok guys? M pral montre nou, lè m ta prale a, men kijan mwen te abiye guys, jan nou wè m la, ti, kijan yo rele jumpsuit an kreyòl? Salopèt, mwen panse, salopèt sa, salopèt oliv. W ap jwenn li nan shop mwen an ki se Kira Collection. So, si w renmen li, gen plizyè koulè, nou gen wouj, nou gen ble, nou gen oliv lan. Epi nou gen kout yo tou nan plizyè koulè. Ou ka tcheke sit lan kiracollection.com. Sa se konsa m te ye, mwen te an stil New Yorker, paske m tande l fè fredi e m pa renmen fredi. M anemi, ban m ti chalè m, ban m ti peyi twopikal yo, se konsa. So m te oblije abiye konsa, mete kot sou mwen, mete bòt, epi m te mete ti salopèt sa, ok? Epi linèt ki nan zye m nan tou, guys, soti nan shop mwen an, kiracollection.com. Si w bezwen plase kòmand ou, 20 dola sèlman. Salopèt lan, 30 dola sèlman. Epi chapo ki nan tèt mwen an, li sou sit lan tou, se 25 dola. Ale sou kiracollection.com oubyen si w bezwen kòmande ou pa gen kat de kredi, rele m oubyen ekri m sou WhatsApp sou +1 561 349 79 79, guys. So m ap montre nou kòman sa te ye. Sa se premye pati an, rete branche pou plis videyo, pou nou ka wè tout aktivite nou te fè pandan nou te New York la. So, rete branche. Se Kira, byenvini sou chanèl mwen. Ok guys, so nou rive. Avyon an pral ateri guys. So guys, nou nan New York City, nou pral pran Uber. Nou rive nan otèl nou an. Sa se otèl nou an. Ok guys, nou rive, sa se chanm nou. Yon bèl vi. Welcome to New York, guys. so much, okay? Alrighty. Ok, guys. So, nou te kòmande bagay pou nou manje. Finalman, manje a vini. Nou poko nan mood la paske nou te grangou. Nou pral manje. Apre sa pou nou vibe. Poul pral pèdi lavi yo, guys. Nou gen mashed potato, nou gen frites nan sa. Epi nou gen frites nan sa tou. So, nou pral manje. Kèt, li pa bay hot sauce la. Ah, nou gen bwason. So, nou fin manje, guys. M gon fredi k ap kale m la. M ap eseye fè de twa foto, men m tèlman frèt. Se nan kabann m pa santi pou m ta ye la. Pou m santi m oke. M sot manje la. M panse m ta pral soti deyò a, men m tèlman frèt. M di ban m 15 minit, ban m fè yon ti repoze m. Tout timoun yo di yo pa santi fredi. Nika, ou pa santi l? No. Nika di l pa santi fredi, se chalè l santi. Naïma di l pa santi fredi. Mwen m anemi, guys. Nenpòt ti van ki vante m frèt anpil. M santi m fè frèt. Bon, m vini pou m kouche sou kabann nan la, guys. Tankou se yon dlo glase ki genyen sou kabann nan. Tèlman m frèt. Bagay sa pa senp. Timoun yo panse m fou wi, paske yo pa santi kras. Paske yo pa santi kras fredi, mwen m tèlman frèt la, e tranble m ap tranble. Mwen m gen gwo kot mwen sou mwen toujou la. Epi dra sa gen menm 3 dra ladan l. M frèt, m frèt guys. Oh, New York! Hey, hey! 50 degre sèlman li ye wi. It's only 50? Yes, 50 degrees. Oh. Ay, my goodness, oh my God. Ouh, m pa konnen, m ap fè yon ti repoze m la pou 20 minit. Apre sa, m a fè nou konnen sa n ap fè talè. Ok, rete branche. Wi, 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 wi. Fè frèt vre wi. M pa si m ka fè yon ti dòmi kon. Oh, Bondye, pye m glase. Wi, li ka mwen fè. Nou pral pran lari an, guys. Li lannwit la, guys. So, sa ki sou mwen an la, soti nan Kira Collection, pase pran pa w lan, men Naïma, kiracollection.com. .com. Ok. Li vrèman, li kole sou mwen. M te gen yon kot sou mwen, guys. So, m retire li. Bye bye. Avèk bòt mwen te nan pye m. Se te yon lòt vibe li te ye talè an. Men, fredi, m t al dòmi, m leve. So, kounye a nou pral fè yon ti mache, guys. Li ta, li lannwit. Ou konnen New York City, pa gen dòmi. Depi w nan New York City, se City of Lights. M al montre nou deyò an, guys. I need more lights. Sa se deyò, sa se deyò kote nou ye an. Sa se yo, building yo. Kote nou desann nan, guys. Keep it up there, please, madam. W ap toujou vire pou montre yon bouda. Fò montre bouda, doudoudoudoudou. Nou gen dada pou nou montre ba nou doudou. That's how people, you know, when you have butt, you show it. When you don't get none, they'll be like, you know, I ain't get nothing, so I can't show. So nou pral fè yon ti mache. Nou pral fè yon ti mache. Nou te vin fè kèk foto. Men birthday girl lan, say hi to my vlog. Hi vlog! Salut Kira! Se Kira! View sa vrèman, vrèman nice, guys. Li 1 è di maten, nou kite otèl lan, nou vin enjoy nou la, vin fè bèl ti foto, bagay sa yo. Men mas lan, te retire l pou te fè foto. So, pral remete mas lan. Pral retounen, nou pral tcheke manje kounya. Nou pral tcheke manje. Li 1 è di maten, m pa konnen. Rete branche, demen si Dye ve, n ap gen lòt moun avè nou, guys. Rete branche, pral gen bagay. Nou pral lit. So, rete branche. M pral gade si gen kote ki ouvri pou nou manje, paske m grangou. J'ai faim, j'ai faim. Rete branche, guys. Ok guys, so nou antre lakay lan, nou kòmande manje, nou te gen manje a fèk vini la. Naïma la. Ok, zanmi l lan la, l ap manje. Ok, so mwen m gentan manje, m pral retire makiyaj, m pral prepare m pou kabann, ok. Li vrèman ta, li prèske 2 zè di maten, so avan mwen bay la, m di ban m fèmen vlog la. Avan m ale. So, se tout pou videyo sa, m espere nou te enjoy. Si nou te enjoy ti videyo sa, bay videyo yon like, ekri Team Kira, Fanmi Kira nan kòmantè la. Abòne sou chanèl la, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pou nou ka kontinye grandi fanmi lan. Jan m toujou di nou an, guys, mwen renmen nou, mwen gen lanmou Kira pou nou, so rete branche pou yon lòt bèl videyo. Bye! Bye, guys.